Mesaj sa yo se mesaj jèn k ap viv an Repiblik Dominikèn. Nou konnen trè byen, Repiblik Dominikèn fèmen menm jan ak yon pakèt lòt peyi. Mete kouvrefe, tout moun ret lakay. Men, anpil nan jèn ayisyen sa yo, se de moun ki te konn travay pou yo touche pa jou oubyen pa kenzèn. Men ta sanble sitiyasyon an pa bon pou yo ditou. Anpil nan yo mande sekou Leta paske yo ta vle tounen lakay yo. Ay, bagay la tris, men nou konnen se tout kote k ap soufri. Pwoblèm nan egziste tout kote. Ke l te Etazini, bon, Etazini menm pi grav toujou, Kanada, Lafrans, se tout kote ki gen pwoblèm. Men nou konnen anpil nan jèn k ap viv an Repiblik Dominikèn yo, gen ladan yo ki pa gen papye. E nou konnen ki kalite tretman Ayisyen konn jwenn nan Repiblik Dominikèn. Men nou dwe rekonesan tou paske gen anpil jèn k ap etidye laba a. Donk, nou pa ka pa rekonèt kisa peyi sa a reprezante pou Ayiti. Nou p ap antre nan politik, men sa m vle fè w konnen, nan moman n ap pale a, gen anpil jèn ki nan sitiyasyon difisil. Petèt ou menm ou gendwa ap viv an Repiblik Dominikèn k ap gade videyo sa a, ou gendwa pa nan menm sitiyasyon an. Men genyen ki nan sitiyasyon difisil. Gen anpil nan yo ki t ale anbasad lan dènyeman pou wè si Leta te voye bis pou yo ka tounen an Ayiti. Genyen tou ki riske ki pran wout la a pye kanmenm ki ale. Men sa k enpòtan se ke gen ladan yo k ap soufri. Si ou menm w ap viv an Repiblik Dominikèn ou ka pote yon ti èd, fè sa. Si w gen posiblite ou menm pou jwenn yon plat manje, se petèt se pa yo tout ki ka jwenn li. Si ou menm ou gen posiblite pou peye lwaye a, se petèt se pa tout ki ka jwenn li. Majorite nan yo pa gen kay pa yo, se lwaye y ap peye. Gen gen plizyè timoun e tout travay kanpe. Donk sitiyasyon an, li grav paske se pa t yon bagay ki te anonse, yo pa t konnen sa k ta pral rive a. E si n ap raple nou, istwa antre Ayiti e Repiblik Dominikèn, se pa bagay ki gen bon gou. Se toujou yon katastwòf, moun mouri. Men jodi a nou pa pale de sa paske nou anfas yon pandemi k ap fè raj nan tout mond lan. E Repiblik Dominikèn se youn nan peyi ki pi touche nan rejyon an. Donk anpil nan Ayisyen sa yo, yo nan difikilte. Anpil nan yo mande sekou, yo mande èd. Gen nan yo ki di k ap dòmi nan lari. Gen nan yo ki di yo fè de twa jou san manje. E le pire, yo pa ka sòti tou. Gen nan yo ki pa ka sòti ditou. Dènyèman, m ap pale ak yon patnè, li di m se sou yon plas li dòmi. Paske mèt kay yo pa konnen. M ap gade yon kòmantè yon dam ki di, ay, li dwe, li pa ka peye. Dominiken an blese l. Se yon sitiyasyon ki yon ti jan konplike. E m panse si petèt ou menm ou ka ede kèlkeswa kote w ye a, ou ka bay yon kout men, bay li. Ou ka ede yon moun petèt a yon 20 dola, yon 30 dola, ou ka ba l manje, ou ka ba l kote pou l dòmi, youn, de, si nou chak fè sa, nou met men ansanm paske Dominiken yo pa twò renmen nou. E si nou vin rive nan nivo kote n ap soufri, l ap grav. Gen moun ki di, Leta bay Dominiken manje, men yo pa bay Ayisyen. E si ou pa travay, ou konnen kòman sitiyasyon an grav. Kouri vin Ayiti, se pa petèt sa k solisyon an. E m pa kwè se sa vrèman yo vle. Men si yo pa gen lechwa, yo panse vini ap toujou pi bon. De tout fason, li enpòtan pou nou fè w konnen kòman sitiyasyon an ye paske moun sa yo, yo nan soufrans. Yo nan yon sitiyasyon ki difisil. E ou menm ki an Repiblik Dominikèn petèt k ap gade m, Mwen tande kri w. Nou pa bezwen di sa nou fè an liy, men li enpòtan nou menm pou n pote kolaborasyon pa nou tou. Kenbe fèm, anpil kouraj, nou konnen bagay yo pa ka rete konsa. M ap raple w si w gen posiblite ou ka pote kole, ankò yon fwa, pote kole, ede yon moun ki nan bezwen. L ap itil e m si ke ou p ap pèdi sa.